Amèn, ma sœur. E ou menm? Bèl, m anfòm ak Jezi. Ah, si mwen anfòm. A ti bout jip w ap preche levanjil, ou anfòm. Ou konnen Jezi renmen w? Amèn. Li renmen w tou, wi. Bondye beni w. Li fè yon pakèt pwodij nan lavi m. E li fè pwojè de pè sou lavi m. Si w ta aksepte l, ou t ap pli bèl ke jan w bèl toujou a. M wè sa. Bouch ou fade. Non, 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 cheri, se pa sa pou w wè. Se pa deyò pou w wè, men se enteryè. Pa bliye, Jezi te di mesye yo sa lè yo t ap manje, ou konprann sa m di w la, avèk men yo sal. Li te di se pa sa k ap rantre anndan ki pwoblèm nan, men se sa k ap soti anndan. M ka poze yon ti kesyon, sè? Ou sipoze aksepte l, epi li menm l ap fè tout rès bagay yo nan lavi w. M ka poze yon ti kesyon, sè legliz? Wi, cheri, m ap. Nan ki legliz ou mache? Congregation de Dieu Filière Apostolique. Amèn. E sa fè bouch ou fade tankou moun gen gede a, kòm nou nan mwa novanm. Non cheri, ban m di w, Bondye fè yon pakèt bagay nan lavi m, pa vin wè de sa. Imedyatman w aksepte l, li di li fè pwojè de pè sou lavi w, non pwojè de malè. Men legliz la pa janm di w moun pa met fo. Non cheri, pa gen anyen k fo. Sa se tout sa yo pral pouri anba tè. Mademoiselle, eskize wi. E sè m. Kòman w ye? E pa ou kouzin sè Judith la? Kouzin sè Judith la, pa ou menm? Mèsi. Bon, m poze nou kesyon. Bon, m di nou bagay. Èske se nen nou frèt menm oubyen se nan ras nou sòti a fè nou konsa? E sa m bezwen konnen mwen. Wi, e pa don pou gen non menm. E pa don pou gen. Ou m oblije. An, nou gen, ou mèt leve tèt ou, wi. Ou mèt leve tèt ou. E pou gade m, sa e, ti cheri Pòl pa pou ou. Sa se kouzin sè Jackie. E se madan pastè ki fanmi yo. Depi Ayiti. M pa konnen non menm, depi Ayiti. Sè Gertrude ap ban m pawòl, pa janm depase sòs pwa. L ap ban m yon grenn bagay, li pa janm ban mwen l. Li poko manje kòb mwen. Manzè li menm, m fèk vin la, li prete yon kòb sòl nan men m la. A di, e nen nou k frèt menm nou ras moun sa yo. Ou pa bezwen tranble, ou mèt pale. E pa levanjil w ap preche? E pa bouch w ap preche? Non, talè, talè, talè. Sè a kite m pale. Ou konn sa w genyen? Ou konn sa yo gen frè? Yo pran pòz yon ti bib anba bwa yo. Jezi beni, Bondye beni, Bondye beni. Vòlè pase yo pa gen. Bouzen pase yo pa gen. Ou wè sè levanjil sa yo lè w pral kouche yo? Grenn pwa pou pran. Se pa grenn pwa non, kòman yo rele bagay la? Sòs pwa. Sa vle di e. Oubyen elastik ou tande mesye yo konn mare. Sa vle di bout bwa. Wi, sa pa tann. Ou wè sè a konn bagay la, l ap vini an souke. Ou menm m konnen w tou wi. M konnen w tou. Bout bwa k nan je w la epi w ap vire ti pay ki nan je l la. Epi kòb ou te pran sou Nicolas Eldo a, w ap ba li l. Mwen te pran kòb sou Bann ratchèfè, bann vèmin, bann ansyen fòt twa pedal. Ou konnen nou wi. Ou kontan, men mwen menm nan lari a, e pou lari a m ye, ou menm e legliz, e levanjil, e sè legliz, e ou menm, e ou menm. Men si wè, men motè yo, men motè.